Medam, mesye, bonswa. Nou nan studio 18 Lavwadlamerik nan Washington. Nou kontan yon lòt fwa ankò avè w. E jodi a nou pral gen yon pwogram espesyal. Bonswa Jean Robert. Bonswa Belizaire, m byen kontan ke w envite m jodi a nan emisyon espesyal sa a. Ala gwo otorite. E kèk gran pwen k ap domine aktyalite a, genyen nan okazyon Thanksgiving nan ki se fèt Aksyon de Gras isit Ozetazini. Gen prezidan eli a Joe Biden depi Wilmington nan Delaware ki pran lapawòl kote ke li mete fokis sou lit oubyen jan l di gè kont pandemi kowonaviris la pandan ke li di ke sezon oubyen peryòd divizyon an pral fè plas konnya pou linite paske li di ke se nan tèt ansanm ke yo kapab goumen kont pandemi kowonaviris la. Epi aktyalite a nan peyi Dayiti se plizyè òganizasyon fanm ki make jounen entènasyonal eliminasyon vyolans kont fanm. Epi gwo nouvèl la, le monde du sport en deuil paske yonn nan pi gwo jwè nan tout istwa nan foutbòl la, an palan de Diego Armando Maradona, enben misye mouri jodi a ak yon kriz kadyak. Misye te gen 60 an, se te yonn nan pi gwo foutbolè, e pou Lajantin, yo di se pi gwo foutbolè de tou lè tan. Donk, Jean Robert, e pratikman, jodi a nou pral gen yon pwogram espesyal, paske moun yo deja wè pa, se pa menm, e pa menm fòma a. Donk, Jean Robert Philippe, m kontan, se toujou yon plezi pou m gen yon bò kote m, lè w bò kote m, m santi m pi lou. Donk, Jean Robert, dabò, e n ap di ke nan Delaware, prezidan pran lapawòl, e l mete aksan sou linite, e l pale tou kòm se li k prezidan eli a, kòm un pè, li pale de Thanksgiving, e di nou bagay sou Thanksgiving an. An jeneral, se yon diskou ke prezidan eli a, li pwononse nan yon bon sikonstans, se nan okazyon e fèt d'Action de grâce la. Nou konnen ke se yon fèt ke Ameriken yo renmen anpil, ke yo selebre, se yon fèt tradisyonèl ke nòmalman tout Ameriken selebre, men an menm tan tou, fèt sa a pou ane sa a, li rive nan yon move moman, nan yon moman kote ke Ameriken ap fè fas avèk yon pandemi k ap ravaje lemond, e an patikilye l ap ravaje Etazini. E se yon mesaj daplon, paske dirijan yo te pran anpil prekosyon pou yo te mande pèp ameriken konnen ki sansib anpil, ki renmen pataje avèk fanmi yo, al fete avèk fanmi yo. Se lè ke Ameriken plis vwayaje pratikman, ebyen yo te mande yo pou yo te, pou ane sa a, pou yo te fè yon ti kanpe sou reyinyon familyal la, pou yo te rete lakay yo, evite sa yo ta rele reyinyon an gwoup, e paske pou limite pwopagasyon viris la. Men, bon, sa pa anpeche ke nou t ap gade, nou wè kantite moun ki vwayaje kanmenm, e diskou sa a te gen aksan sa a ladan l. Nou konnen youn nan objektif e nouvèl administrasyon an, se kijan l kapab e kijan sa l pral fè e ke konfyans li vle bay popilasyon an, kijan yo pral travay pou wè nan ki mezi yo kapab elimine, pa elimine, men omwen limite pwopagasyon kowonaviris la. E konnen foul, se youn kote ki kapab alimante pwopagasyon an. E se sa tou ke prezidan eli a di, Joe Biden. Li di tou ke li, premyèman, li fè yon apèl a linite e li di ke se youn pou ki veye sou lòt. E li di tout mezi ke l ap pran nan moman sa, tout gen rapò avèk pandemi kowonaviris, se paske byen ke CDC di ke, enben, pou moun yo ta konsidere pou yo pa vwayaje, men gon long liy ki fèt Jean Robert. Donk, tankou nou kapab wè l la, gen yè, prezidan pran lapawòl 24 è aprè ke li te prezante, li te prezante plizyè, de moun espesyal. Wi, se ke la li manm kle kabinè ministeryèl la. Donk, e pou, non sèlman kle, men kle a ki gen rapò avèk imigrasyon, ki gen avèk sekirite peyi a. W ap wè l pa, li chwazi minis afè etranjè, sa k rele sekretè deta a, li pale tou de konseye, konseye nan kesyon sekirite, li pale tou de John Kerry, yon grand figi de administrasyon sa, li menm ki pral responsab bagay ki gen rapò avèk klima, e l ap tou nan konsèy sekirite. Li tou anndan se, anfèt, se yon nouvote, n kapab di, paske prezidan eli a, li di li fè plas kounye a, l ap fè plas pou de moun ke l site kounye a, se ansyen sekretè deta ameriken John Kerry, epi genyen tou, nouvo, n kapab di, anvwaye espesyal Etazini nan Nasyonzini an, ke l pral bay yon plas aktyèlman nan Konsèy Sekirite Nasyonal Etazini an. E fò n di ke gon moun ki trè espesyal nan ekip la tou, se Mayorkas. Mayorkas se premye latino ki pral okipe pòs sa ki direktè Homeland Security, sa yo rele depatman sekirite nasyonal la. Donk ap gen yon gwo dosye nan men, se dosye ki gen yon rapò sitou avèk imigrasyon, e n raple ke mesye Mayorkas, anfèt pwochen chèf la. S la, wi, Mayorkas. Mayorkas, ebyen, paske se yon Kiben, li dorijin kibèn, ebyen li menm li te deja ap travay sou dosye DACA, e n konn dosye DACA, se yon dosye ki trè enpòtan pou timoun ki te antre Ozetazini lè yo te timoun avèk paran yo, e ke se yon dosye ke administrasyon ameriken an, sanse depi sou ansyen prezidan Barack Obama, yo te travay anpil sou dosye sa yo, se sa yo te rele Dreamers yo, timoun k ap reve yo, ke ta renmen kanmenm pou yo rete, paske yo di yo pa konn lòt peyi ke Etazini, paske yo vin an Ayiti, menm lang peyi yo, menm lang peyi kote yo soti a, pa menm konnen l menm. Menm jan nou menm tou, paske nou gen anpil moun ki timoun ki rantre isi, epi ki yo menm, yo pa pale kreyòl, bon, e gen gazouye kanmenm, lè yo mele yo di kèk mo kanmenm. Sèlman lè yo vle di w bagay ke w pa vle konprann, y ap di an kreyòl pou w pa konprann. Jean-Robert, anvan nou avanse, anvan nou kontinye avèk aktyalite a o pwen de vi entènasyonal, byen ke gen anpil lòt pwen ankò pou nou wè, nou ta renmen fè yon kout pye ann Ayiti avèk, paske jodi a se jounen entènasyonal eliminasyon vyolans kont fanm ak tifi, e gen anpil, nou gen anpil kote ke gen aktivite, nou konnen pa egzanp gen Kafou, gen yon aktivite, nou konnen ke nan Mirebalais gen aktivite, nan Pòtoprens menm pa pale. Nou gen sou plas korespondan nou nan Pòtoprens, Masiado Vilmé. Masiado, di nou non, kijan jounen sa pase nan Pòtoprens? Nou konnen ke w siyone Kafou, ou pase Pòtoprens. Di nou non, nou konnen ke w gen enfòmasyon sou sa. Jisteman, Jacquelin Belizaire, se yon jounen ki make avèk plizyè aktivite. Piske nou konnen òganizasyon fanm yo, yo menm, yo p ap dòmi sou jounen sa, ebyen, genyen plizyè ki te òganize swa yon jounen de refleksyon, e genyen tou, e nan diferan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, ki te pran lari tou, ki te mache pou te kapab pèmèt otorite konsène yo tande vwa yo. Fòk nou di w ke dènye lanmò jèn fi sa, ki se Evelyne Sincère, ki rete grave nan memwa moun yo, ebyen se yon lanmò ki te revòlte moun yo, ki fòse yo plis toujou pran lari pou mande ak otorite yo e pran bon jan mezi ki nesesè pou kapab wè kijan yo kapab frennen e diferan zak vyolans ki ap fèt sou fanm avèk tifi e nan kapital la. Donk se yon jounen jan mwen di li, te genyen yon mach ki te fèt, te genyen Ayiti Debou ki te fè yon mach tou o nivo e Dèlma, sòti Dèlma pou desann Boudon, ebyen yo te pase depoze yon lèt nan OPC ki se Ofis Pwoteksyon Sitwayen, yo te depoze yon lèt tou nan ONU Femmes, yon fason pou yo mande avèk enstans konsène sa yo pran bon jan mezi pou kapab frennen zak sa yo ki pa sispann repete sou fanm avèk tifi. Genyen tou yon gwoup fanm tou ki te òganize yon mach sòti nan rantre sid kapital peyi a. Se toujou pou mande avèk otorite yo sispann avèk zak sa yo, puiske chak jou fanm yo se yo menm ki parèt yon ti pe plis vilnerab nan sosyete a pa rapò avèk seri de repòtaj ke nou fè, pa rapò avèk seri de mikwo-twotwa ke nou fè, ou wè fanm yo, yo toujou ap plenyen, swa yo sibi de, lè, sitou nan fenomèn ensekirite sa ki ap renye la, si yo kidnape yo, donk yo fè kadejak sou yo, donk yo parèt tankou moun ki plis, yo parèt youn nan kategori moun ki plis vilnerab anndan sosyete a, Jean Belizaire. Masiado, m pa t nan tout jounen sa, m pa tande w lonmen non ministè kondisyon feminin. Pa gen yon nòt ki soti nan bò kote gouvènman an, notamman nan ministè afè sosyal, nan ministè kondisyon feminin? Wi, jisteman, ou konnen jounen sa pa ka pa minis kondisyon feminin nan pa ka pa make jounen sa. E li te rann li tou nan okazyon nan Wanament pou te kapab selebre oubyen nou te kapab di komemore jounen sa. Donk, m panse ke korespondan nou yo ap vin avèk plis detay sou kòman aktivite sa a li menm li dewoule o nivo de Wanament. Men antretan, genyen plizyè lòt òganizasyon ki te petèt al rann yo vizit nan prizon sivil fanm, ou wè sa m di w, yon fason pou kapab pote solidarite yo avèk fanm tou ki fèmen anndan prizon sivil ki poko janm ka pase devan jij. Gen plizyè aktivite ki te ki make jounen an pou jiskaprezan, pou jiskaprezan genyen moun ki ap fè deba, ki ap fè konferans sou jounen sa. Men antretan, Jacques Belizaire, nou pa ka pa pase pou n di w ke kesyon ensekirite a, li rete yon gwo enpak anndan kapital la, sòti de peryòd wikenn nan pou jodi a la, nou kapab konte 7 kadav ke moun ak zam yo pa rive idantifye tiye. Donk, se yon bagay ki parèt enkyetan pou popilasyon ayisyèn nan, wè ke n ap antre nan yon peryòd fèt, anplè ki te genyen avan nan ane pase yo, wè. pa genyen yo, ou wè ou pa ka wè machann yo, dabitid depi aprèmidi ou wè gen kesyon de ras, tou sa yo, ou wè ou pa ka wè bagay sa yo akoz de ensekirite, malgre gwo jefò, fòk nou di sa, malgre gwo jefò ke minis enteryè a fè bò kote pa l ansanm avèk lapolis ki ap fè de seri de bèl kout filè, lè nou di bèl kout filè, e kote yo rive mete men nan kòlèt plizyè jèn moun e plizyè moun ke yo kenbe avèk zam ilegal nan men yo ki petèt t ap simen dèy nan sosyete ayisyèn nan. Donk, san ke. M ta pral di w, nou t ap fè yon ti bak, nou yè ou te fè yon repòtaj nan ou te pale avèk mache, moun nan mache Salomon, kote yo pale de pri pwodui premyè nesesite yo ki te fon ti bese men genlè yo remonte. Èske dola a tou li reprann fòs oubyen di nou tou kijan, ba nou yon ti ide, ba nou yon ti mizajou sou pri yo nan peyi Dayiti, sitou kote w pase yo. Ou konnen lè dola a li te a 120 goud, ebyen te gen anpil òganizasyon ki te konn kanpe e plante pikèt yo devan Bank Repiblik peyi a, ki te konn ale tou devan ministè komès pou mande avèk otorite konsène yo pou bese pri pwodui a epi pou fè pase men tou nan dola. Ebyen sòti a 120 goud, dola a te vin desann a 60 goud. Ebyen nou kapab di w jodi a la, dola a li vin pase a 65 goud. Men nan pale ke nou fè ansanm avèk machann yo, yo di w sa pa sòti monte, monte pri pwodui premye nesesite yo pa sòti vrèman nan dola a ki pran yon ti monte tou piti, nou kapab di tou piti konparativman avèk jan sa te ye, li te 120 goud, jodi a la BRH pibliye li se 65 goud pou ale a 66 goud ke li ye. Donk machann yo pa rete kwè ke se dola a ki fè yon ti monte, ki fè pri pwodui premye nesesite yo ap monte. Yo plis lonje dwèt yo sou, kòm m ta di sa, gwo komèsan yo, lè al achte, gwo moun k ap vann yo, k ap vann an gwo yo, lè al achte, yo di konsa ke se pwodui yo te genyen depi lè dola a te a 120 goud. Donk, nou konnen tou, fò nou di tou, otorite yo, presyon ke yo te genyen avan, lè pou yo ap fòse dola a desann nan, presyon ke yo te lage nan kò gwo komèsan yo, kounye a nou kapab di li kase, piske nou konnen ministè komès te genyen dè ajan ke l te lage nan lari pou te al pase fè enspeksyon pou wè kòman magazen yo, yo menm yo mete pri pwodui yo. Donk nou kapab di ke daprè konsta ke nou fè, se yon operasyon ki yon ti pe bese. Donk kounye a la, se machann yo ki vin ap sibi sò sa, piske yo fè konnen ke se gran komèsan yo ki remonte pri yo sou tèm ke se pwodui ke yo te genyen depi lè lajan an li menm li te a 120 goud. Machado, mwen wè ke genyen pwogram ke mesye moun djaz yo ap planifye pou desanm nan. E m tande nan kèk radyo nan kapital la, yo di bon, si bagay la rete konsa, enben sitiyasyon kapab konplike, men èske nan kapital la, moun kapab wè afich ki anonse, m pa konnen, ki te mèt Klass, Ekip, Enposib, New Look, m pa konn non tout. Wi, jisteman, gen kèk afich ki anonse pou kòmansman desanm nan. Nou konnen deja, premye minis la li menm, li te pase nouvo DG PNH la lòd pou kapab mete lòd nan dezòd pou yon fason li menm tou pou l al fè yon ti divèti li, li te mande pou l te mete lòd nan dezòd yon fason. Wi, genyen plizyè djaz ki deja mete afich yo, men nou kapab di poko, ou poko vrèman wè moun ki sou sa, nou poko vrèman wè moun ki sou sa, e radyo yo pale de sa tou pa rapò avèk ensekirite a, e piske ou wè dènye fwa la nan Kafou genyen 2 jèn atis ki te sot pèfòme nan yon klèb, ebyen, an sòtan yo, yo mouri anba bal moun pa rive idantifye toujou. Tout sa yo, yo kreye dè dout lakay moun yo. Men sa pa anpeche Jacquelin Belizaire, sa pa anpeche moun yo depi fè wikenn, y al divèti yo kanmenm. Men avèk anpil prekosyon, e yo evite bwè mwens, yo evite bwè plis tou, yon fason pou kapab genyen kontwòl yo. Paske jan nou di w li a, e sitou nou wè minis enteryè a li menm l ap fonde, li gen operasyon ke l ap fè prèske chak swa. M panse ke sa antre nan kad oubyen nan lojik pou kapab tabli lòd oubyen pou mete lapè avan ke fèt fen dane a li menm li rive, malgre nou konnen kowonaviris la li toujou an vigè, li toujou an vigè piske ministè sante piblik li menm tou li fè apèl avèk popilasyon pou kapab rete aleka de tout aktivite ke yo te pran paske yo yon ti jan preokipe pa rapò avèk remonte maladi a isit an Ayiti. Mèsi Masiado. Masiado Vilmé se korespondan nou nan Pòtoprens ki t ap ba nou yon dènye nouvèl. E konnya e Jean Robert Philippe gon gwo nouvèl ki tonbe la. Wi. Gon prizonye ki pral pase Thanksgiving lakay li. Gwo nouvèl la se sa gen 5 minit. Depi prezidan Donald Trump mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter sou kont li an, e pou li anonse ke avèk yon gwo onè, ke li anonse ke l padon total pou ansyen jeneral Michael T. Flynn. Donk li gen yon full padon, sa vle di yon padon total. E li imedyat paske li di ke misye pral pase yon bon Thanksgiving. Èske sa vle di ke. Se pi bon kado ke, daprè sa prezidan di, li kwè ke se pi bon kado ke l kapab bay jeneral, ansyen jeneral Michael Flynn nan okazyon Thanksgiving nan, ki pral pase fèt avèk fanmi l. Nan tout prezidan, li pa di former non, li pa di ansyen non. Non, li di jeneral. Bon, an jeneral, yon jeneral rete yon jeneral. Wi, men m gen enpresyon ke li gen yon aspè janti ladann tou, yon senpati ladann. Donk se gwo nouvèl la, e tout gwo medya Ozetazini, se nouvèl sa ke y ap bay, y ap pase plizyè foto e prezidan Donald Trump avèk Michael Flynn. Avèk jeneral Michael Flynn. Donk, Jean Robert, pandan ke prezidan ap lage moun tou, gon kesyon de egzekisyon. Gon pakèt egzekisyon ke prezidan y ap fè anvan prezidan ale. Sa vle di gen yon pakèt moun ki te kondane a mò, enben yo menm tou yo pral egzekite, gen plizyè egzekisyon, gen youn ki fèt depi deja le 19 novanm dènye, e gen 5 la ki alinye ke yo pral fè. E donk premye a te fèt nan Indiana, e 19 novanm ki sot pase la, gen 5 ladan yo, e dènye a ap fèt le 15 janvye, sa vle di 5 jou anvan prezidan ale, gen yon lòt, yon kondane a mò k ap egzekite. M ka ba nou kèk non ladan yo, Alfred Bourgeois, Corey Johnson, epi John Higgs. Enben, moun sa yo pral egzekite, e pandan, gen anpil moun k ap fè analiz ki di ke pandan manda prezidan Donald Trump la, gen anpil egzekisyon ki fèt. Ane pase, te gen 22. Donk, yo di gen anpil egzekisyon ki fèt pandan ke prezidan an prale, e l ap prale, egzekisyon ap fèt toujou, Jean Robert. Epi n ap pale de eleksyon, piske nou toujou nan kad eleksyon an, epi gen anpil nouvèl ki pa pibliye, ki pa pale de lòt eleksyon ki te genyen tou. Paske nou konsantre sèlman sou eleksyon prezidansyèl la, nou konsantre sou eleksyon senatoryal avèk eleksyon pou chanm depite a, men gen tou eleksyon nan nivo lokal. Alò, sa fè vin pale nan nivo eta yo, se paske nou menm tou antank Ayisyen, nou gen yon aspè ki enterese nou nan eleksyon sa, se Ayisyen ameriken ki te patisipe nan eleksyon yo. Donk, kontrèman avèk tan pase, Ameriken, Ayisyen ameriken fè yon vanse la, yon pwogrè, n kapab di, nan sistèm elektoral oubyen sistèm elektoral ameriken an. Pa egzanp, nou gen, n ap site jounal Le Nouvelliste ki se afilye nou, ebyen li menm yo ekri yon bèl atik sou, pou yo te pale de patisipasyon Ayisyen ameriken yo nan eleksyon an e pòs ke moun ki eli nan eleksyon te gen plis wi, men se moun ki eli yo. Pa egzanp, yo ban nou yon lis nan, pa egzanp, nan Florid, m ap site moun yo, m konnen moun nou gen sou wèb la k ap gade nou, zanmi nou yo, yo ap kontan anpil pou yo konnen, pa egzanp, gen Dotty Joseph, gen pou eta Florid, gen Marie Woodson, gen Linda Julien, gen Nancy Métayer, Mackenzie Fleurimond, Michael Joseph. Sa yo se lis sa yo nou bay, ki pa yon lis definitif. Answit, nan New York, gen Ayisyen dorijin ameriken, Kimberly Jean, non, alò m ap di Ayisyen dorijin ameriken? Amerikèn dorijin ayisyèn, vwala bon. Epi Kimberly Jean Pierre, Michael Solage, Clyde oubyen Clyde Vanel, Rodignes Bichot. Solage se rekondwi li rekondwi li menm. Li rekondwi, epi gen Farah Souffrant Forest, moun sa yo se moun sa yo ki aktyèlman yo nan sistèm elektoral ameriken e yo okipe yon pòs enpòtan, ke se swa nan nivo lokal oubyen nan nivo eta, eta kote sa yo nou sot pale la. Donk, deja se yon gwo avanse li menm pou Ameriken dorijin ayisyèn yo ki entegre, ki kòmanse entegre sistèm an tankou lòt peyi ap fè, tankou Latino ap fè, men Ayisyen yo tou, yo vle antre danble nan sistèm e pwosesis, sistèm politik ameriken an. Jean Robert, n ap gen trè natirèlman, moun yo ap atann ke nou antre nan dosye Diego Armando Maradona, men nou prale dabò nan yon nòt ki soti nan Depatman Deta ameriken konsènan jounen entènasyonal vyolans kont fanm ak tifi. Depatman Deta a fè nòt sa soti nan vwa Sekretè Deta Mike Pompeo. Li presize ke chak fanm, chak fi merite pou l viv yon vi san vyolans. Selon Depatman Deta ameriken, eliminasyon vyolans kont medam yo ap kraze yon pakèt gwo obstak k ap pèmèt medam yo tounen pyonyè, y ap pèmèt yo inovatris e y ap pèmèt ke yo lidè kominote yo. E daprè nòt la toujou sa egzije, daprè chèf diplomasi amerikèn nan, devouman lakay gouvènman yo, sektè prive ak sosyete sivil pou yo kapab kreye enpak ki kapab dire anpil. Nòt la kontinye pou l di Lèzetazini fyè pou l selebre Jounen Entènasyonal Vyolans kont Fanm ak tou lè 6 jou, paske aprè jounen sa a pral gen 16 jou ankò pou yo kapab fè dè aktivite kont sa Depatman Deta rele vyolans seksist. Epi, Jean Robert, nou ta di tou nan aktyalite a konsènan Lèzetazini, enben gen Depatman Travay ki fè soti yon nòt jodi a pou l di ke kantite moun ki o chomaj k ap reklame asistans Leta, moun sa yo k al ranpli ti fòm pou yo kapab voye yon ti tchotcho ba yo, li rekòmanse pou yon dezyèm semèn youn aprè lòt. Pakèt ka kowonaviris yo reprezante yon menas pou pi gwo ekonomi mondyal la, an palan Lèzetazini. Semèn sa gen 778 mil moun ki ranpli fòm, swa 30 mil ke pa rapò ak semèn dènyè a. Donk toujou genyen 6 milyon 100 mil travayè ki toujou an chomaj, swa yon mwayèn de 4,1 pousan pou dezyèm semèn mwad novanm nan. Jean Robert, m pap pale, si n gen tan n ap pale de vyolans nan Afganistan. Ann ale, ban m ale nan Afganistan anvan nou tonbe nan Diego Armando Maradona. Vyolans nan Afganistan, responsab yo konfime ke gen 2 eksplozyon ki fèt yonn aprè lòt jodi madi a nan yon pwovens ki rele Bamiyan. Gen 14 moun ki mouri e gen 15 lòt moun, 50 lòt moun pito, ki blese e daprè yon responsab nan peyi Afganistan, enben kapab, bilan kapab pi sale toujou, kapab gen plis moun ki mouri toujou, paske nan plis pase 50 moun ki blese yo, gen moun ki nan eta grav e gon pòtpawòl Taliban ki di ke yo pa gen anyen pou yo wè avèk atak sa e yo menm kondane atak sa. Donk Jean Robert konnya, an nou fon pale de Diego Armando Maradona. Diego Armando Maradona se de ma génération e m gen bokou de respè pou Pelé paske m pa janm vle konpare yo. M gen bokou de respè pou Pelé e byen ke m wè kote Pelé ap jwe. Men Maradona li viv avè m, se jenerasyon. Ou menm, ou te an Itali nan moman ke Maradona t ap fè mèvèy. Mèvèy. Se mo sa pou di paske li t ap fè mèvèy. Lè Maradona rive, se anfèt pratikman aprè chanpyona 86 la, aprè Ajantin fin ranpòte, e lè sa, ekip Napoli a te nan yon pozisyon nan dezyèm divizyon. E kèlkeswa fason an, nèg, mesye Nap yo, yo jwenn sèvis Maradona ki rantre nan Nap, nan Nap ki sitiye un petit peu au sud de l'Italie, ebyen yo, lè yo rive la kounye a, Maradona pran ekip la nan dezyèm divizyon, l moute avè l nan premyè divizyon e li fè tout pakou la. Se epòk ke se te foutbòl, se te t ap fleri an Itali. Lè sa w gen les grands noms an Itali, tankou Marco van Basten, mesye sa yo, ebyen, Ruud Gullit, Ruud Gullit, tout mesye sa yo, oh non, Milan se te yon gwo towo nan zòn nan, Milan se te yon gwo towo nan zòn nan, epi Napoli, Nap anba, li menm l ap fleri anba, ebyen mesye rive, Maradona mennen ekip la sou do l. E lè m di sou do a, Maradona, menm lè l pa t pale italyen, lè misye, apre, paske gen yon règleman tou, apre misye, match la fini, misye fò l fè yon deklarasyon kanmenm. Bon, italyen pa t twò bon, paske kòm italyen an twò, yon ti pe pwòch de panyòl la, donk Maradona kanmenm, li fè de deklarasyon, e se youn nan bagay ke pèp Napoli a, patikilyèman italyen, yo renmen, e yo di toujou di ke Maradona kite kè l rete an Itali. E se konsa misye moute avèk ekip la, li briye, e pa t gon kote an Ewòp ke yo pa t ap pale w de Maradona pou sa, pou sa ti, alò mwen rele misye El Pibe de Oro. El Pibe de Oro. Misye pa gwo, misye pa gwo, misye pa wo, e yo di w se te yon avantaj pou li paske se yon nèg, menm lè w takle l, menm lè w takle l, li desann, li remonte ankò san l pa menm manyen tè a, men li remonte ankò paske li tèlman pa pran nan tak yo, e se te youn nan bagay, e se te yon bon driblè tou, avèk yon goche ki vrèman sur. Jodi a, gen lenkonparab, ou pa ka konpare Maradona, tou kòm tou, jan w di a, nou pa ka konpare Pelé avèk Maradona. Chak moun nan tan pa yo, yo te briye nan tan pa yo. Misye te briye nan tan pa l la, e bon. Patrice Dumont di ke Maradona se yon erè, paske Maradona pa ka ta ka konn jwe konsa. E Jean Robert, depi y ap pale de Maradona, gen de bagay ou pa ka retire ladan l. Ou pa ka retire gòl ke l fè avèk men nan. Sa vle di boul la ap travèse, Maradona vole tankou l pral fè yon kout tèt, epi se men an k frape E se sa, kont Angletè. Un peu plus tard, misye te konfese ke efektivman gòl la vre sa men li te fè l. Men li di ke lè l kouri al nan kwen an, paske mwen menm sonje m ap gad match la nan televizyon, lè misye kouri al nan kwen, nan kwen an, epi jwè yo kanpe. Paske jan y ap gade abit la, yo panse abit la sifle. Yo panse abit la, se fòt abit la sifle oubyen se gòl la. Epi misye ap di nèg yo, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Pou abit la pa t anile gòl la. E se misye vin ap esplike evènman apre sa. Misye di w, gòl la se vre, men jwè yo t manke gate bagay la. Si nèg yo pa kouri vin selebre avè l, li rete kwè ke abit la te ka pa ba li. E kòm jodi a, bon, jodi a sa pa t ap pase konsa. Jodi a gen. Men kanmenm tout moun abit apre sa vin montre w tout bagay bon. Sa vle di ke misye te di w, sa vle di misye te di w, c'est la main de Dieu. Wi. Sa ke men an te tèlman kache. E lè sa yo fè misye konnen ke misye gon sèl ki mè. Wi. Donk pou yo eksplike w pakèt bagay. Sa yo. Men Jean Robert, sa ki te bèl la, se ke nan menm match Angletè sa, men se yon bèl match. E Maradona nan tout sa glwa, misye pral fè yon match, yon gòl siblim. Gen moun ki di ke se pi bèl gòl ki fèt nan istwa Koup di Mond la. E misye pran boul la depi dèyè sant, epi misye ap trible moun jiskaske misye fè gòl la. Misye eksplike tou, misye eksplike tou ke li pa chwazi fè sa non, chak lè l pran boul la, li poko wè kiyès pou l bay li, e gon tout nèg yo okipe, nèg yo bare, swa nèg la kanpe dèyè yon lòt nèg, li, lè l gade, paske misye te gen yon bon vizyon tou. Se yon nèg ki gen yon bon koudèy, lè l fè koudèy la, gentan wè kote w ye, li wè li pa bon, li kontinye balon nan pye l. E lè jwè a konprann ke se yon pas li pral bay, li te gentan drible nèg la deja. Epi Jean Robert, fò m di w yon bagay, lè m ap jwe foutbòl m te konn vle imite Maradona e m pa gen pye goch. Gen de lè m eseye imite a pye goch la, yo pran boul la nan pye m, yo toujou ap. Men El Pibe de Oro, misye mouri avèk, jodi a avèk yon kriz kadyak. Yon kriz kadyak, se vrèman yon pèt pou mond foutbòl la. Jèn. M sot ap tande Gilbert Fomboin ki t ap di sa sou Metropole. E Maradona avèk Pelé, se de moun ki de jeni, men ki gen yon stil de vi ki nètman diferan. Gade Pelé, jiska prezan Pelé la, trè aje, trè malad, men ki toujou an vi. Alòske Maradona bokou pli jèn, epi Maradona, nou konnen li fè dwòg, li fè sesi, misye fè yon rankont a Naples, sa se l'aspect sombre de son histoire. N ap fè tankou Ejipsyen yo, la partie sombre de l'histoire, ou kite l. Donk, kounye a se le monde. Messi gentan reyaji. Wi. Messi gentan reyaji. E sa misye di. Bon, yo toujou vle konpare Messi avèk Maradona. Non, misye toujou di ke se pa yon bagay pou yo fè, pa konpare l avèk Maradona, sa pa gen sans. Men, m panse ke se imilite, m panse Messi est un grand joueur de football. M panse tou ke Maradona, m ta prefere Maradona ke Bon, sa se, gen kote se kè ki pale, gen kote se tèt ou ki pale. Donk, youn nan de a, tou lè de toujou gen rezon. Gen kote tou lè de rive, yo gen rezon. Wi, se la, nan lakou. Yo mete sa nèg, ti mesye sa yo nan lakou dè gran, lè w pran Maradona, Johan Cruyff, Beckenbauer, yo mete yo la. Kounye a yo vle mete Cristiano Ronaldo, Messi ladan l. M toujou gon pwoblèm lè y ap enimere nèg sa yo. Yo pral mete misye jis dèyè. Alò ke pou mwen se yonn nan pi gwo foutbolè. M pa vle mete l devan pèsonn non. Ronaldinho. Ronaldinho se yon gwo foutbolè. Li make tan li e dan dè moman difisil li ede ekip li. Se sa w toujou bezwen, ou bezwen nèg ki la, ki pou kenbe ekip la. Bon, e nèg sa yo make tan pa yo. Vwala. Depi w bezwen Ayisyen pale, mete foutbòl la. Mete yo kanpe an bon poto, mete yo kanpe an bon poto limyè epi y ap pale de foutbòl. Donk, Jean Robert, nou pratikman rive nan fen pwogram nan. Donk, nou te byen kontan ansanm. Non, mèsi pou envitasyon. M espere ap gen yon lòt ankò. Bon, m kontan, zanmi Facebook nou yo. Ah wi, yo anpil la, yo anpil la y ap reyaji la. Daniel Désir souvan la. Wi, gen Emmanuel Lucien ke m ap pwofite salye tou, gen Israël Morin m ap pwofite salye, gen Jetro Exil, Maria Louis, Aubert Fleury, ebyen yo tout la, y ap reyaji tou avèk. Donk sa vle di, jodi a yo jwenn. Aprè midi a nou pran ni Facebook maten an, ni Facebook aprè midi a. Nou konbine yo ansanm epi nou tounen vin la. Ok, Jean Robert, donk pi gwo nouvèl la jodi a se definitivman padon, padon konplè ke prezidan Donald Trump bay Michael Flynn ki se, ki te nan prizon, e nou konnen tout rezon e prizon an, e se te yon bagay tèt chaje, donk misye jwenn yon gwo kado, donk m gen enpresyon si, sa se enpresyon m, sa se enpresyon m, sa li pa angaje Lavwadlamerik, m gen enpresyon ke si prezidan an te pase genlè misye t ap fè yon ti tan toujou nan prizon. Donk Jean Robert nou pratikman rive nou nan fen an, se te yon plezi kòm dabitid pou n te sèvi w depi studio 18 Lavwadlamerik nan Washington, mwen se Jacquelin Belizaire. E mwen, mwen se Jean Robert Philippe. Bonne soirée.